motive m. Tande, ah, ba Non, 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 non. Ey, m toujou di sa. M di, m di, wè. M di, non, m toujou di sa. Tankou, gen moun ki konn ap di, ou sanble ajans Mac. Bon, gon moun ki te di m, ou sanble ajans Mac. Poukisa ou pa renmen ajans Mac? M di, mwen! Ah, pa bliye, premye fwa m te wè avè w, ou te sòti bouboum sou bouch. Pa bliye sa, non. Ah, fout! M di konsa, m di konsa, mwen! Moun nan di, poukisa w pa t ka renmen avèk Josma? Josma se yon bèl ti gason. M di, w ap bouse pa w! Ha! Wè jan tansyon m ap ban m pwoblèm nan moman la, e depi m manje sèl, tansyon m monte, ou menm ou t ap fè tansyon m monte chak jou. Hey! Hey! Mwen! Dadou, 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 ban m di w, pa bliye premye fwa w te wè m, ki sa w fè pou bo m sou djòl? Tout sa w fè pou bo m sou djòl, Dadou, m pa t vle. Ok. Pa bliye sa. Talè, talè, talè. Lè sa w mennaj ou ap prale nan yon ti kwen pou al bo m nan bouch. Bagay sa fè m mal wi papa, bagay sa m pa t sipoze pale l nan live men. Bouch ou di si sèlman mwen te konn pran lang. Enben, e pa di w bo sou lang non. E pa ti bo mouye m t ap fè avè w. Ou ba w prale m nan yon ti kwen pou kouri fè m mwa. Kòm m ta pral gentan pran lang avè w, m te konn si bouch ou bose. Non, ou te ka bèdè pran lang ansanm avè m, paske mwen menm m pa t vin bo w. Non monchè, ou renmen lang, ou vin bo twòp pase m konsa. Tankou ti chen, menm kote mwen renmen sa. M pa konn si bouch ou bose, m pa konn si bouch ou bose, m pa konn si pa bose. Pa fè sa bèl papi, ou konnen se yon fanm pwòp. Sinon ou pa t ap, lè w wè m, lè w wè m ou pa t ap bezwen ankò. Ou konnen se yon fanm pwòp, yon fanm santi bon, yon fanm pwòp m ye. Lè w wè m ou pa t ap bezwen. Ou konn sa, ou konn sa. Non, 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 sa yon bon ti bagay, yon bon ti bagay. Toujou ap di sa. Sa yon bon ti bagay, bon ti bagay, bèl ti bagay, nòmal, kout, ti bagay. Fried chicken in the good morning. Sa, Fried chicken. Sa vre, nèg k ap ba li nan moman la, li gen ti bagay nan men l. E, tankou, kòman misye rele ankò, m bliye non misye, men m konnen w la, e frè m, e ou la, ou gen lanmou cheri. Pa kraze senp non, mete bagay sou ok cheri. Ah, m pa bezwen site non misye. Se la ou menm. Sa, defwa w fè m pa, defwa lè m pa sou pale ou fè m pale. Kòmsi reyalite a devan w, men w fè m pale. Miss B cheri. Miss B mon amour. Sa w ka di. Kòmsi reyalite a dwat devan w men ou vle fè m pale. Men èske misye fonksyone byen? Misye ka zo byen? Pafwa m ap gade w, m di w ka dous wi. An wap pran san pou m gade w. E kòmsi, e kòmsi se yon bagay kòmsi w ap met nan tèt moun yo. Kòmsi se yon kesyon w ap poze tèt ou, w ap mete l nan tèt moun yo, kòmsi w ap gade w di m gade w. Antouka, pafwa m ap gade w, m di w ka dous wi. Just la ka dous wi. La femme. Si, si. M pa pale, m pa pale nan bagay moun, m pa pale. Ou mèt pale. Wè la femme papa, wè la femme. M di devan 2200 moun ki la anba la la. Wè la femme papa. Veye yo. Paske gen bagay y ap di kounya la ki ka jwe kont ou e demen. Ki ka jwe fò kont ou demen. Pafwa l ap gade m li di tèt li, m ka dous wi. Thank you chérie. DJ Pouchon. DJ Pouchon Sharon chérie, thank you. Li gad tèt li kòmsi li di m ka dous pa ka dous wi. Kounya si m al pale la kounya ou pral di m konsa just bye bye. E paske lestomak ou glise. Si m ap pale yon fason, m pa vle moun konprann. Rejwenn mwen nan istwa m vle rakonte a, lè w pral di. Josma. Pral di Josma a gay, ou konprann. Josma a gay, but m poze m, m ap pale nan bagay sa, m poze m. E bon, m rive la, e Dadou, m rive nan Majestic lan la right now. Yeah, right, yeah, yeah, that's all. Alright. Thank you so much, though. Ah, have a nice day, though. Bon nivo anglè m ap pale la. Oh my God. Mwen renmen koulè syèl la. Wow. Tododo. My G. Tododo. An m sone. Hello, sir. You good? Kòman w ye, cheri? Anfòm? Wi. Tu vas bien? Wi. Comment vas-tu? Très bien. Deja la, non? Ah, wi, ban m yon moman. Yeah, thank you.